kanpe, menm si kès leta, tande byen, kès leta gen lajan. Kès leta pa gen lajan depi mwa a rive 12 milyon. Men gen nèg sa yo se dyaspora yo ye papa, nèg tabou yo. Yo konn sa sa vle di 12 milyon dola ameriken wi byen. Enben yon ti peyi konsa depi 30 lan rive 12 milyon. Nou pa poze m kesyon poukisa 12 milyon an? An nou pa konnen? Poukisa? Poukisa? Pou kouran? Poukisa 12 milyon an? Ah, misye entèlijan. Misye konn poukisa 12 milyon an. Ah, nou menm nou di, bon sa nou di pou kouran. Poukisa? 12 milyon poukisa? Bon, sa vle di, on peyi ki pran on ti gwoup moun, on ti gwoup moun ki mete w chita yo, chèz la, ti chèz sa w wè nan palè a, tout nèg, pa gen on prezidan ki pa chita sou li, poko gen okenn nèg k ap ba w manti, depi w rive yo di w chita la. Epi pou yo di w ke w konn sa, fò w pa manyen sa. Sa, c'est un beau projet, président, pour le pays, parce que le développement de ce pays ne peut pas se faire sans ce projet, président. Franse k ap pale wi, ou chita sou chèz la, pèp la menm, lajan pèp la, nan men gwo nèg. Bèl yatch ap achte. Kay ap achte Miami Beach. Kay achte Paris. Kay achte a Londres. Tande? Epi sa w tande a, chak grenn, lè w tande fèt pitit yo, oubyen fèt madanm yo, ti bag ou wè k pi piti a, gon pyè dyaman sou li, bag la vann 10 000 dola. Men kòman? Sou do nou. Jodi a, se sèl desizyon sa m pran k fè moun fache konsa. Se sèl li. Jodi a, m pran 12 milyon sa. Men 12 milyon an, se pa 12 milyon sèlman kòb la te ye non. Edh la nou wè a tou, se yon lòt gran manjè edh te ye wi. Yo menm yo gen 12 milyon. Edh gen 8 wi, fè 20 wi. Se 20 milyon dola blakawout la te koute chak mwa wi. Yes. Fò n konnen l, se sa l te koute. 20 milyon dola pa mwa. E nan bidjè nasyonal la, chak ane, lajan sa a fò l la. Depi yon minis finans, ou pa met kòb sa a nan bidjè a, m ba w garanti w wè djòb la. Minis sa w di, hein? W ap pèdi djòb la epi w kite. Menm Pòtoprens w ap kite. 20 milyon pou yo pa wè l nan bidjè a. Sa vle di, ann fè yon ti egzèsis. Ane a gen 12 mwa. 20 milyon miltipliye pa 12, fè konbyen? Fè konbyen? 240. Men, mesye sa yo konn gwo lajan sa yo. 240 milyon dola chak ane. On prezidan fè 5 an, miltipliye 240 pa 5. Ann ale non, ann ale. Ann ale. 1 milya 200 milyon dola, on ti gwoup vakabon vòlè kanpe nan on peyi, yo gen nan men yo chak 5 an. Men mwen menm, m ap di nou, lè m pran desizyon kòm prezidan, m tande moun ap pale anpil. Mwen m di nou sa, m sot isit, tout moun konn sa, m te sot isit ak tout chèz mwen. M pa t al mande nèg Pòtoprens prete chèz pou m chita. Sa vle di, mwen menm, lè m rive lòt bò a, m pa yon moun ki te gen pwoblèm a pèsonn. Tout moun konn sa. M pa gen pwoblèm koulè, m pa gen pwoblèm pou m di m rayi entèl kòm ki li rich, mwen m pòv. Non, m pa t gen pwoblèm a pèsonn. Mwen gen pwoblèm ak moun ki konprann lè w fouye men w nan dyakout pèp la. Ou fouye men w ladann, m ap koupe l. Se pwoblèm sa m gen.